chans, mwen prepare pou mwen al bay yon kliyan. Ok, lè m ap prepare pen chans pou moun, mwen toujou prepare li, mwen bay anj nesans moun nan manje, paske gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk anj nesans yo. Ok, mwen fè liminasyon, mwen anonse bitasyon bò manman li, bitasyon bò papa l, epi mwen fè kafe, tout sa pou mesye lakay li resevwa yon senp liminasyon ansanm avèk pen chans lan, paske fò bitasyon lakay li ouvè pòt pou li, ouvè chemen pou li nan tout sa l ap fè. Ok, epi mwen beni bag, gen moun mwen beni chenn pou yo ansanm avèk pen chans lan, mwen beni bag ansanm avèk yo. Ok, paske gen anpil, si se pou gason, mwen beni bag ansanm avèk metrès yo pou yo. Paske gen anpil mesye deyò a yo ki gen pwoblèm avèk metrès yo, metrès yo ap ba yo pwoblèm, lè sa ou tou beni yon bag. Ok, ansanm avèk pen chans lan, pandan w fè pen chans lan pou moun nan, pou w mete nan dwèt moun nan, sou non metrès yo. E kòmsi ou fè moun nan fè yon alyans avèk metrès yo, pou metrès yo pa bay moun nan pwoblèm. Paske gen anpil mesye deyò a ki gen pwoblèm sa, ki kote metrès yo ap ba yo anpil pwoblèm deyò a. Ok, sa se ben lan mwen prepare, nou wè tout sa mwen prepare pou ansanm avèk ben lan. Paske lè w ap fè yon bagay pou moun, fò w met tout ou menm, tout enèji w nan sa w ap fè pou moun nan. Fè l kòmsi se pou ou t ap fè li. Pou moun nan resevwa sa vin chèche an aprè demen, pou l pa regrèt li te depanse lajan l, pou l pa regrèt li te deplase pou l te vin bò kote w. Ok, mwen menm Larèn Nwa, lè m ap fè yon bagay pou moun, mete tout mwen menm nan sa m ap fè an. Ok, sa se ben lan. Mwen, li tou gen bag ladan li avèk metrès yo, Erzuli Freda, Erzuli Dantor, ok. Epi apre sa, mwen bay anj nesans li, mwen resevwa anj nesans li, ok. Epi mwen fè yon liminasyon ansanm avèk bitasyon lakay li, ok, pou l ka resevwa, pou chans li ka delivre pi vit. Epi mwen fè yon laye marasa, mwen mete gato, tout sa m gen pou m fè, chanpay, ok. Mwen mete tout mwen menm pou kliyan kontan e pou l resevwa sa l ap chèche a. Ebyen, pa ezite rele Larèn Nwa nan 305 527 51 29 pou fè apwentman paw lan, pou fè beny chans paw lan avan janvye an rive, ok. Pa koute neglijans ou, ok, pou wè tout afè w ap mal mache, pou rete chita ap dòmi. Kontakte Larèn Nwa nan 305 527 51 29. Oubyen ale sou website lan ki se www.larènnwa.com. M renmen nou anpil, m ap di nou ayibobo, ayibobo, ayibobo.